non moun nan wi m wè a. Wi, wi. M choke. Wi, Kwa li pa enkyete w e te mennaj ou. Pa enmède l! Pa enmè, pa enmède l! Li pa enkyete w e te mennaj ou. Men gen mesye mwen gaspiye jèn fi tou wi Farah. Kòman l gaspiye w la? Oh. Eh, retire bouch ou sou mesye yo. Kòman w santi w? Dayè, m ap mande m kòman w santi w. Dayè mwen menm, Nou poko janm fè eksperyans sa mesye marye. Here I come. Nou poko janm fè eksperyans sa mesye marye. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Antanke Gabrielle Dawson, m poko pran mesye marye nan lavi m. Langyèt manman w! Anben w te gon pwoblèm Gabrielle. Se wòl ou ye! Si yon jèn fi, 95 pousan jèn fi nan vil la la a, ta di yo pat gon mesye marye ki te pase nan vi yo, ki envesti nan yo, yo te gon pwoblèm. Sa k pa kontan an? Bon m leve ti dwèt mwen, talè Coralie, ban m di w, mwen menm pèsonèlman, je suis unique enfant. Jete w vòlè! Je suis le chouchou de ma famille. Manman m gen mwen sèlman kòm pitit fi, kòm pitit, Papa m gen mwen sèlman kòm pitit fi. Mwen leve on jan, m te toujou gen tout sa m vle. Sa se 1. Dezyèmman, m s on moun ki tèlman egoyis, m fè jalouzi menm pou zanmi m. Ay fout! Donk, m p ap imajine m pou m gen on nèg, lajounen m ap pale avè w, m ap fè womans avè w, Love you. Ah, w pa janm kraze yon bèl mesye marye kòmsi w annik di kyèt menm lè w gen mennaj, ou di kyèt gad on nèg. Yon moun ki vle konprann, konprann. Sa k pa ka konprann, tchougo now. Ou wè lè ou tou anvi manje l. Ou anvi fè tout bagay nèt, kuit li tou. Retounen nan kò pou tande. Ou anvi fè tout bagay nèt, kuit li tou. Ou anvi fè tout bagay nèt, kuit li tou, pa manje l sèlman, ou kuit li tou. Jessica! Jessica! Jessica!